N ap tounen. So, demen swa, m ap jwe Ayiti. Wè plak sa, avan ke m monte stage, m ap prezante l pou m di Ayisyen ki an Ayiti, men kijan yo onore moun nan North Miami Beach. E nou k ap fè koze. Epi m fyè. Wè sa a tout kote m fè l avan Babra. Sa se kòmsi se plak machin mwen ke l ye. Ok? Bon, mwen lavi cheri. Ok. Kounye a la, nou gen yon lòt sètifika. Sa se DJ Maestro Ansito, Ti Ansito. Nou di Ti Ansito paske papa l se yon gwo gwo. Papa l se yon gwo gwo mizisyen. Thank you. E li kale papa li. Epi n ap di Ansito nou kontan pou nou resevwa w nan North Miami Beach. An gran jan aswè a tou. E kiyès la? Kote vis majistra m nan? Vin li pou Ti Ansito. Vin li sètifika pou Ti Ansito. So, lè w al Ayiti, di papa w konsa ke ofisye Milagre l te konnen an, M ap di l sa. Resevwa w an gran jan nan North Miami Beach. M ap di l sa. Congratulations. Mèsi, mèsi. Miami, mèsi anpil. Mèsi pou love la. E se toujou menm bagay la. Nou tout Ayisyen, chak kote n pase, nou leve drapo a wo avèk anpil fyète. Ok, so n ap di tout moun ki la, nou menm nan dyaspora, se nou menm ki se espwa Ayiti anba a. Paske se nou menm ki Ayiti anba a, nou konn kijan bagay yo ye. Donk ankò yon fwa, mèsi, mèsi, mèsi. S on plezi e nou ta swete ke lòt ane nou la ankò. Mèsi anpil. Certificate of appreciation to Hans Mercier, aka Maestro Ti Ansito. Thank you for your contribution in promoting the Haitian culture through music around the world and for your participation in the seventh edition of the Taste of Haiti 2022 in North Miami Beach. Thank you. Make some noise. Make some noise. Thank you. Thank you. Manman pèp la, men bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo pou bèl bagay sa a k ap fèt la, pou manman pèp la k ap fè yon bon travay. Picture.